chome poukisa Julie? Kòm gen ba Kote m ye m pa ka Julie, mwen m vle pou fèmen kamera paske l pa ka pran Mwen menm pou fredi a m vle pou l fèmen kamera w pitit fi. Moun gentan moutre, moun gentan wè, fèmen kamera w baby. Ebyen kite l fon ti pale avè nou a kamera tou non. Anben ok, fon ti pale jis. Fon ti pale men pa tèlman pa souke kamera, pale pa souke l. Wi Nazby, Nazby kounya la, kisa w ap di moun yo ki te kèt. Mezanmi, men kaka. Nazby kouri fèmen l rapid wi li genlè gen yon bagay. Bon, mezanmi se kounya tout moun an kwè ke Nazby kay a lanmò 100 jou tout bon, nan yon live kote Nazby ap montre kote li ye a, yon pati nan tèt kay lanmò 100 jou an parèt, sa ki ta pral fè moun yo fè konparezon lè yo remake efektivman yo wè Nazby kay lanmò 100 jou. Gen yon pakèt moun an ki tap pran pou Nazby, ki fè konnen Nazby pa kay a lanmò 100 jou vre, pa lave dan nou sou tifi a, ebyen se jodi a yo wè verite a. Nou pral kite w tande plis detay toujou, pran tan w pran san w gade l jiska lafen pou w kapab pi byen konprann toujou. Antouka, big up a tout fanatik Ben Aktyalite yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm e jodi a sa fè nou plezi pou m ansanm avèk nou pou nouvèl videyo sa ke nou pral pataje ansanm avèk tout fanatik. E nan videyo sa ou pral konn yon pakèt bagay, pa bliye ou menm kap gade videyo sa pou premye fwa, nap mande w abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate next videyo ke nou gen pou nou poste sou platfòm sila. Ebyen guys, san nou pap fè twò dilatwa, nou pral ba w chans tande, wa va di m kisa w konprann nan espas kòmantè a, ann ale, ann al tande. Pa rete twòp deyò a pou seren an. Antre, antre. Men Nazby sòti. Èske nou te di Nazby nou pa di Nazby pa ka sòti? Ou gen pou wè bon pisin li ye la. Nazby sòti. Nice B, be careful pou seren an paske ou pa ka pran seren. Nazby twò dekòlte, mete yon rad manch long sou ou. Mete rad manch long sou ou baby ou pa ka pran seren. Depi a gentan geri Nazby. Nazby fèmen kamera si pandan wap moutre kamera telefòn nan tonbe. Tonbe pou kisa Julie? Kòm gen ba Kote m ye m pa ka Julie mwen m vle pou fèmen kamera paske l pa ka pran seren. Men men pou fredi a m vle pou l fèmen kamera w pitit fi m ou gentan moutre moun gentan wè fèmen kamera w baby. Ebyen kite l fon ti pale avè nou a kamera tou non. Anben ok fon ti pale jis Fon ti pale men pa tèlman pa souke kamera pale pa souke l. Wi Nazby. Nazby kounya la kisa wap di moun yo. Mezanmi, men kaka. Nazby kouri fèmen la tout li genlè gon bagay. Genlè kèk imigrasyon kap vini. Imigrasyon, imigrasyon konnen li se tè. Koupe bòl la nan djòl mwen, eta di l koupe bòl la nan djòl mwen. Imigrasyon konnen li se tè. Gèt. Si pa bay wè. Mezanmi men kaka. Atansyon pou telefòn nan pa tonbe. Mezanmi abone a ti tèt paj la. La pèmèt m nan gran ekran pou Moun ki kot Julie yo vini vin nan live mwen an, nan live mwen ak gen koze jodi a. Kote m Tati m sezi wi Tati. Oh mwen sezi konsa. Vin nan chanèl swiv. Nice pa ba nou tande swiv wa. Molena, Molena, Molena. Ou menm madam nan manke toufe m. Nice bi antre seren an pa bon pou ou pitit fi. Mete. Fèmen kamera. Fèmen kamera seren pa bon pou ou pitit fi. Ooh men Nazby sot deyò a mezanmi Nazby sot deyò a kèm kase m pa konn poukisa men kèm kase. Woy lapè ann chanje sijè. Nazby tounen wi Nazby tounen. Langyèt manman w pa mete m sou gran ekran. Djòl mwen. Imigrasyon ou konnen li se tè. Gèt. Jan Nazby kouri rapid la menm genlè kèk imigrasyon. Nazby pa bay wè. Jan Nazby koupe kòl la nan djòl mwen genlè kèk imigrasyon kap vini. Mezanmi men kaka. Atansyon pou telefòn nan pa tonbe. Mezanmi abone a ti tèt paj la. La pèmèt m nan gran ekran pou Moun ki kot Julie yo vini vin nan live mwen an, nan live mwen ak gen koze jodi a. Genlè se imigrasyon yo wè kap vini. Epi Nice mete l sou mute. Piga yo pran Nazby non. Nice pa ba nou tande ti vwa mezanmi. Yo ta tande kèk espanyòl kap pale kap di molena, molena, molena. Ou menm madam nan manke toufe m. Mezanmi wo, gade yon Nice pa ka rete san M pa menm gentan kote tande kote imigrasyon ap di molena, molena. Kafe a kouri fèmen wi. Entènèt. Wouyy m sezi, m sezi tèt mwen. Coconut water. M ap toufe Julie. Men Mendel ap toufe wi, ba yo ap toufe. Kokoye mwen la. Pote ti dlo kokoye pou Mendel. Dlo kokoye paj la. Ooh, mezanmi, wala, 2, 3, 4. Piga yo sezi telefòn nan nan men Nazvi. Nazvi pa janm tounen non. Kiyès, ti gason? Yeah. Ou konnen yo vòlè tou. Men, Julie. Lètil. Piga imigrasyon pran telefòn nan nan men Nazvi, men l pa janm tounen non. L ap tounen tande. Jan ti imigrasyon sa yo vòlè. Anmwey. Mezanmi ann ale ann ale Julie Julie gon rege pou l banm kite oh men Nazvi tounen ah Nazvi tounen Nazvi tounen. Langyèt manman w pa mete m sou gran ekran. Men wap pede mete sou gran ekran lapè. Pa mete e mwen pou kite sou gran ekran lapè pou m map achte figi w ankò bouzen langyèt manman w tou m pap achte figi w ankò m pap achte figi w ankò m pap achte figi w ankò m pap fout ou sou gran ekran ankò fè m mete w sou gran ekran si w gen ponyèt. Si w gen ponyèt fè m mete w sou gran ekran. Mezanmi fèm rive a 1000 moun. Ann ale ann ale Julie gon kado pou yo mwen. Julie m al an Nazvi. 1000 moun metem pito menm bon. Ale ale ale. Voye kamera ban mwen pou mwen kamera. Ou gen oksò a baby. Ou pran 1000 lan. Ann ale abòne abòne. Abòne avèk Julie ann ale. Mete Julie a 1000. Li a 556. Ann ale 566. Ann peze sou Julie pou m ka pran nou. Tout moun ki peze sou Julie yo di mwen fè l. Moun ki peze sou Julie di mwen fè l. Ann ale mwen pou tout moun ki pran Julie yo. Ann ale di mwen fè l. Juju. An ban kèk moun ki pran Julie. A tati. M gen ba live la cheri m gon bagay map fè. M sezi. Ok ou sezi live la Tati fò nou fè yon mizik wi. Wi. Ou gen kèk jou pa fè mizik la wi Tati. Moun yo di tèt kay pa. Sa nou gen nan langyèt moun la. Ou kwè sa yo wè a lapè m pa wè non. Mwen menm, malonèt yo sot fè m la, men m konn manje atè. A ti malonèt la. Men pou sa depi tifi a nan gran ekran la pran pyèj wi. Pou nou ka wè l byen, nou di n pa wè l. Kòman pou nou ka wè l byen? Sa k te bezwen wè. Bon mwen m pa kab di l pa sot deyò pou sere an. Li sete pou ti pitit la pa pran lari pou l pa sot deyò pou sere an. Enben Djoulie sot di m li bezwen wè l byen mete l nan gwo ekran. Gon moun ki di m sa la. M tande gon moun ki di m pawòl sa. Li ka pa Djoulie men gon moun ki te di m sa. Aprè m tou pa gen chans m al konekte avèk vye djacha moun fou. Si e pa Tati la m tap nan gwo pwoblèm m al konekte a moun fou ke m tou pa gen chans semèn sa la wap mete m nan zen a Nice B. Peze sou Djoulie, peze sou Djoulie, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale pou m ka pran nou. Tout. Gen nan charyo a bebe m yo klik menm si Oh mezanmi live abòne map fè la on moun ou pa abòne ou pa abòne ou pa voye kado pa voye demann. M pa nan live charyo non ou tande map di klike nan charyo a tèlman charyo a nan tèt mwen. Ou pa yo pa di w live sou kont ou a. Non. Mezanmi. Tati trèt, Djoulie trèt, mwen trèt, Nasby trèt. Nou tout trèt. Oh se pa lapè la. Ou pa Djoulie ap. Se pa Djoulie ap kraze amitye nou. Non, m pa kraze. Bon ou menm ou byen. Tati! Mwen kay besti m vag wi, men m wè son lari a pou pòt paj besti. Ki son lari sa? Ti gason Sendomeng lan? Sendomeng kap voye ripòt paj besti m tou pran bay la trè. Kiyès ki besti mwen besti yo? Son lari a pou pòt paj. Bon sou li, toi. Kisa l gen? Toujou pale avè l? Sa m gen a madam touyè m? Di madam touyè m rive sou mwen, epi se gason mwen ye. Bon, ou pa t gen ti la madam. Li al mande l sa. Pa vin mande m pou m fè l fè anyen. M pa la pou m mande sa. Li pa dwe nou ankenn eksplikasyon. Li pa dwe nou eksplikasyon, li pa dwe nou anyen. So, m pa mwen ki pral vin mande l sa. Kòm nou te di e te li menm, nou voye video ban mwen, nou voye foto ban mwen k ap sou lekran, e pa li menm, li pa dwe nou eksplikasyon. Sa vle di la, e pa Oh banm bloke w baz, banm bloke w. M pa janm dwe moun anyen menn. Dakò m bloke w zantray. Pa fè kaka sa oh. Sa vle di lavi pa m menm se plase l plase pou m pa janm alèz mwen menm. Pou m pa janm alèz. Sa vle di la malgre nou wè tifi an moute live lan nou still toujou ap di li menm. Men nou kokorat. Oh. Moun tiktok chache yon bagay pou n fè tande si n bezwen yon moun ki konn si n konn yon moun ki konn al nan bandi tcheke yon lòt moun e pa Nice tande pa fè bagay sa yo mwen menm pa fè bagay sa yo pa fè bagay bandi pa fè bagay bandi konyen avèk nèg yo epi yo. Nou wè kò l, gad kò l. Pou TikTok pran m byen tande. Poutan sa e pa li menm. Fò nou pa fè kaka, fò nou pa sal imaj tifi an. Nou wè e pa li menm. Fòk nou pa sal imaj tifi an. Fòk nou pa sal li. Dra biza. Mesye nou anraje mesye. E kay tifi an mesye. Men m gen yon pakèt foto nan ponyèt mwen, yon pakèt, m di foto, m gen yon pakèt tatou nan ponyèt mwen, kòman fè yo pa parèt? Kot tout tatou m gen nan ponyèt mwen yo? Kòman fè yo pa parèt nan foto a? Kouman kote jwenn amou bèl tèt mwen? Angelica, m pa konnen sa w fè, m pa konnen, men nou anraje mesye. Hein? Ah, ok, nèg yo anraje men. M pa kwè, e pa tifi an, pa fè sa, fòk nou pa fè jan de radòt sa yo. Antouka, banm di, banm di yon bagay. Pa sal li. Mwen menm sèl ti pwoblèm m gen ansanm avèk Ayisyen. Pa sal imaj tifi an mezanmi. Ou mèt pale Yann. Non. Talè wi. Sa, èske l dwe m tout bagay sa? Mwen di son ti dwa k pral fè nou e ba li. Alon kaka. Kabann li pou li nou di e pa kabann li e pa dra l. Sa e pa kabann Sendomeng li ye? Non yo k konnen. Men nou anraje. Ay di lè l soti n ap wè li. Nou debòde lè nou rete. Non, nou debòde lè nou rete. Nou debòde. Onètman, m pa t panse sa. Da ou pa plede. Non, pa fè sa, pa fè sa. Al mande l pou n di l sa. Poukisa anba live mwen nou vin ap mande pou m di l sa? Al anba live li al di l sa. Ou n ap vin radote anba live mwen an la, n ap vin di mwen men sa pou m fè l fè. M pa gen dwa pou di tifi an men sa pou l fè l fè. Nou wè e pa li, sispann di se li menm. Sispann di se li menm. Nou wè se pa li. Yo di nou, e di yo di nou sispann, e sispann tiye jèn parèy nou avèk dyòl nou wi. Dra trayi l plis nou pa egare. Anben ok madam Ketou. Kòm dra trayi l ou pa egare dakò. Menm fanm lage nan bagay la la. Eh nèg kraze nou. Oh baz ou voye 2 mòn pa reponn ou lave mouda. E pa ri m ta ri non. Gon moun anba live mwen di konsa depi Jasmine sòti l bal ti villo la. Non m nan telefòn. Ah. Non m nan telefòn kounya la on moun anba live la di konsa depi Jasmine sòti l bal ti li bal 10 000 dola. Anben ok June. June pa gen pwoblèm. E pran tan m okipe enpav. Lè imigrasyon te pran m nan, e kwè, si, jan m on moun ki foulay, e kwè si m t Ayiti tout moun t ap gentan konnen m Ayiti. Lè imigrasyon te pran m nan, nou, tout moun pa t konnen m, imigrasyon te pran m, tout moun pa t konnen m te fè live, si m te desann Ayiti, e kwè tout moun t ap konnen m Ayiti. Yon promo, m bay tatou. Mezanmi langyèt manman nou tande si n bezwen sal on moun tcheke on lòt moun pa tcheke m. Yon promo. Pa gen okenn Pa sal imaj tifi an mezanmi. Ou mèt pa pran. Sa, èske l di m tout bagay sa? Li di son ti dwa k pral fè nou e ba li. Alon kaka. Kabann li pou li, nou di pa kabann li, e pa dra l. Sa e pa kabann Sendomeng li ye? Non, yo k konnen. Men nou anraje. Ay di lè l soti n ap wè li. Nou debòde lè nou rete. Non, nou debòde lè nou rete. Nou debòde. Onètman, m pa t panse sa. Da ou pa plede. Non, pa fè sa, pa fè sa. Al mande l pou n di l sa. Poukisa anba live mwen nou vin ap mande pou m di l sa? Al anba live li al di l sa. Ou n ap vin radote anba live mwen an la, n ap vin di mwen men sa pou m fè l fè. M pa gen dwa pou di tifi an men sa pou l fè l fè. Nou wè e pa li. E di yo di nou sispann, e sispann tiye jèn parèy nou avèk dyòl nou wi. Dra trayi l plis nou pa egare. Anben ok madam Ketou.